vin wè sè mwen, mwen vin ede l avèk, l ap pral fè yon photoshoot. Ou konnen li ansent. M ap pran yon matant ankò. Si nou pa t wè videyo sa, al gade l. M te poste yon prank m te fè sou manman mwen. Epi m te di manman mwen ansent, men se pa mwen menm, se sè mwen ki te ansent. So, al gade videyo sa. So, kounye a mwen an New Jersey, m ap enjoy mwen. M di konsa, fò m fè yon ti vlog pou m mennen nou avè m, of course. So, yeah. Ok guys, bonjou. Sa, jodi a se dezyèm jou mwen nan New Jersey. So, jodi a se photoshoot la. So, m ap pral fè makiyaj sè mwen, m ap pral fè cheve li, epi m ap pral mennen nou avèk nou. I mean, m ap mennen, oh yeah, m di l byen. So yeah, kounye a m ap pral kòmanse makiyaj li. M kanpe deyò a paske l ap mete yon chemiz sou li pou m ka fin fè figi li, pou l ka al mete rad sou li. So yeah, mwen kontan. M ap pral montre nou sa m ap fè a figi li, epi m ap mennen nou avè nou nan photoshoot la. So, m a wè nou talè. Yo fèk move nan kote sa, so, you know, pa gade tout sa yo, paske yo poko fin ranje kay la nèt. So, yeah. Epi, gen anpil bagay blan sou mwen, m ap pral pran yon bagay pou m retire yo. So. Is it time lapse? No. Oh. Was it on time lapse? No. Don't be looking yet, Wesley. Come on. Ooh. I am. I should have gotten like a small mirror so I could see what you're doing. So I could do it myself. My eyeshadow palette behind you has a mirror if you want it. I don't want it that bad. He's like, I don't really want to do my hair that bad. I might need to though for work, but I don't really need it that bad. Let me call them now. Oh my God. I can't sit back here like this. You're gonna have to, Diana. You know this bad over there at least? Move it. Oh, I just realized I never responded to that. Ok guys, so kounye a nou nan wout. M ap pral montre nou makiyaj sè mwen lè nou rive kote a. M tèlman pa gen tan, n ap prese, paske nou gen apwentman a midi. M pa gen tan retire tout, ou wè tout ti plim blan yo nan rad mwen. So, nou nan wout. M a wè nou lè nou rive kote a. Ok guys, so men studio a, yon gran gran studio. Men mwen menm, hey! Alright, epi sa se lòt pati nan studio a. Tout koulè woulo sa yo nou wè, se background photographer ap itilize pou foto yo. Men makiyaj sè mwen, m te di m ta pral montre nou. Di m si nou renmen makiyaj la nan kòmantè yo. Sè mwen ap di m konsa, li kwè fò m kòmanse ap, you know, di moun mwen konn fè makiyaj. So, si w wè sa tou, fè m konnen. Epi, ou pa janm konnen, m ka kòmanse ap pran kliyan pou m fè makiyaj yo. So, nou fini avèk photoshoot la. Tout foto yo sòti byen, byen bèl. M ap montre nou sa m kapab, paske ou konnen photographer a, ou fotografè a, li gen tout foto yo nan kamera. So, kounye a, n ap pral chèche manje pou nou manje, paske nou leve depi, m kwè, like, 7 è di maten. So, jan nou ka wè a, m bezwen dòmi, paske depi 7 è di maten m leve, epi kounye a, m kwè li prèske 2 è, 3 è. So, yeah, guys. Kijan w santi w apre photoshoot la? Oh my God, mwen tèlman grateful, apresye that Diana te la, paske si l pa te la, anpil bagay pa t ap fèt byen, non? Because, like, cheve a, makeup, menm ki tèks pou m mete nan pye m, m pa t ka menm reach, m pa t ka rive, m pa ka bese, m pa ka fè anpil bagay paske m, you know, vant la yon ti jan gwo, li bloke m. So, you know, mwen kontan li te ka vini, li te ka pran enpe jou pou li ka ede m avèk sa. Mwen greatly apresye sa anpil. Foto yo te come out really nice. And, you know, tout poz fotografè a te fè, e yo te come out very nice, sa m te vle. Epi, kounye a m ap tann pou voye m tout foto yo. Maybe m ap gen foto yo nan yon semèn oubyen 2 semèn, m pa konnen. But, mwen kontan, tout bagay sa fini. Paske, li te anpil stress, you know. Cheve, makiye, wòb pou m chèche, wòb pou Hannah, you know, all that. Tout sa, se te yon bann stress, paske fò w chèche koulè ki matche, fò w make sure koulè Hannah ap mete matche avèk koulè pa m. So, yeah, kounye a, m ka respire, m ka relax. Yeah, m pa ka tann pou m meet le bébé. Mwen kontan. Yeah, mwen kontan Diana la. E se tankou li fèk rive, kounye a l ap prale ankò. So, mwen ti jan tris, but m ap wè l tousuit. So, yeah, mwen kontan. Mèsi. So guys, nou rive lakay la, kounye a m ap gade YouTube video, epi m ap retire makiyaj mwen, paske nou p ap fè anyen, nou fèk manje. So, sè mwen ap vini an 2 semèn. So, n ap wè plis vlog nan men mwen. Mwen video sa, m pa kwè l ap twò long. Sa se fòt pa m paske m pa t ap rekòde, paske m t ap fè, m t ap wè si cheve sè m byen nan foto yo, tout bagay sa yo. So, m pa t ap, you know, vlog. So, lè l vini nan 2 semèn, lè l vini Florida nan 2 semèn, m ap fè plis vlog, and y ap pi bon. So, yeah. M ap wè nou nan lòt video. Bye, guys!